Kounye a m di, diri m ap manje wi, ou p ap manje diri a. Epi vrèman li nan pakin kote nan apatman kote m rete a paske l ap veye m depi maten a zam nan pou l tire m. L ap rale m sou li. Mwen menm mwen egare m ap pot tèt mwen ale wi. E ba nou m ap ba nou, l ap rale m sou li, li kòman, oh m pa janm manje, oh, oh, oh. Li kounye a li repete m, li di man, m ta renmen wè w yon dènye fwa. M di kòman dènye fwa? Sa sa vle di dènye fwa? M di w pa ta renmen wè m toujou? Kounye a kè m, kè m, m di oh li kite m vre. M pa wè m pa tande Max ki debranche m. Kounye a la, li te gon kat nan men l, m al dè kat lan, epi li kouche sou kabann nan. Sa e 31 desanm lan, 31 desanm nan l ap vin mouri tou wi. Epi, m parèt konsa, m te mete yon ti bagay nwa sou mwen menm ki pa t ka pran, e fredi a te rèd. M te kouri al rantre nan machin nan men m pa t vini pou m te rete. Men li kenbe biznis krèm moun yo ki nan dèyè machin li an jis pou m ka toujou al wè l. Paske w konnen biznis pa m se konsa. Li jete konbyen bwat cheve mwen. M di cheri poukisa w fè m sa? M di w imajine m pa gen manman k ap ede m. Ou, m pa, m gen 5 mwa ou pa janm ede m. Dènye bagay ou ban mwen se te yon iPhone. iPhone nan ou t achte l pou mwen m pa t menm vle pran l menm. Ou wè lè m ap fè videyo a m pa t menm fyè kòmsi bagay, kòmsi m pa t vle pran l nan men l. Paske li te repete m, li te kòmanse ap repwoche m. M te di cheri depi m ap travay, ou pa bezwen fè anyen pou mwen non, m ap degaje tèt mwen. Dayè m al travay, epi m toujou vann cheve. Li jete yo. M di grann ou fè m retounen dèyè nèt. Epi m dlo sot nan je m di ou konnen m pa gen paran isi a k ap ede m, m pa gen yon plan B, m pa gen nèg sou k ap ban m kòb. Poukisa w fè sa? M di al, al montre m kote w jete yo pou m ka al pran yo. M te mèt se nan tèt mwen m a mete yo m a fè pwomosyon avè yo. Oh m gentan jete yo e vrèman vre yo gentan pran gabicho, yo, li jete yo. Kounye a rete biznis krèm nan. Epi dèyè machin li an, lè m fè dam nan rele li, m di w konnen ayisyen ke lè w nan biznis avèk ayisyen, pa jete yo non, ou mèt jete pa m yo, pa jete krèm yo. Paske pou m al remèt tout kòb, konbyen mil dola sa, li p ap fasil pou mwen non, kòb sa te ka regle yon bagay, m te ka ogmante biznis mwen an. Ou byen konnen ke mwen menm se yon fanm debouye m ye, m di pa jete yo silvouplè. Vrèman vre. Oh fò w vin pran yo, li di, si w pa vin pran yo jodi a, m ap jete yo. M pa wè m pa tande, m al pran bagay moun yo, paske konbyen mil dola sa pou m ta pral remèt la la, li pa t ap fè m byen. M ale, m al pran kat mwen an, te gen yon ti pitit Okap, e ki tèlman janti. Yon timoun menm laj avè m, li gen yon ti gason. Li janti avè m, m di, entèl ou ka al pran yo, sèl li menm sèlman. Ke m ka moute machin li, m pa pè. E sèl li menm, lè m nan pwoblèm nan la tou, apre fanmi mwen nan isi, ki te vin ede m avèk kèk lòt moun ki te vin ede m. Kounye a la, li, ti pit la di konsa, m pa t ap fè m. M di Bondye mèsi anpil, li pa kite pitit moun yo mouri. Men Max te gen 5 moun ki konn ap ede m, l ale pou l tiye tout nèt. Nan moun ki te vin ede m bote an, vin pran cheve yo, si se machin li an pitit sa mouri, paske li konnen plak machin li an, li t ap popo. Li t ap tiye ti gason sa. Malgre m fè ti gason al pale avè l, ti gason di konsa, m ap pale a madanm ou pou l retounen. Yon timoun, li konnen m pa renmen timoun. Kounye a la, ayayay. Epi ti pitit la, m di ann al legliz. Max gentan sot legliz m pa konnen non, al temwanye, li gen kou l ap prepare pou m pa konn anyen non. Yo te kenbe videyo sa yo pa t janm poste. M t ap gentan pi veye. Epi li di konsa, ah, m pa pral legliz. M di, men ou ka al kote Max la avè m, men bòn fèt mardi, l ap plede di m pou m vin kote l, vin kote l, li di li pa manje. Epi vrèman vre, m al pran kat la. M fin di, m di, bonswa mesye Max. Epi m wè l gade mwen, epi li souri. Epi kounye a m kouri, m ale. M rive pi devan, li rele m pou m tounen. O vin pran bagay yo non. Epi m pran telefòn sa. Wouch, gen Bondye wi. Apre sa gen ginen tou wi. M pran telefòn sa, m di zanmi an, men telefòn sa pou rele polis. Telefòn mwen pa janm pa sou mwen menm. Lòt telefòn mwen an, m ap bliye l, men sa m pa janm bliye l. M di men telefòn sa pou li di kòman sa, telefòn ou toujou nan men w pou pa kenbe. M di a m santi m an danje, men pran telefòn sa. M di kite pye w sou fren an wi pou w ka ale. Mwen menm m ap soti tèt mwen, pa bezwen, menm lè w wè m nan danje a m ap soti. M santi m gon fòs ki antre sou mwen menm. M di men telefòn nan, m di, epi li di, oh, kòman w pale avè m konsa? M di a, kenbe pye w sou fren an, Imedyatman ou wè, si nenpòt ti souke kò Max fè, ou mèt ale, ale ou kite m, m ap soti tèt mwen. Depi w wè l pa tire m, m pa t ko konn si l te gen zam. Epi se mwen menm k ap ale, kòmsi tout, m santi se menm fòs sa ki antre sou mwen an pandan m ap pale a. Li, pandan m retire yon bwat, dèyè, m ap retire krèm nan, dèyè machin pa l la, m mete nan lòt machin nan. O, poukisa pit la pa vin ede w? Li konn kiyès ki te nan machin nan. Li toujou vin chèche m, m al lekòl, paske depi lè l te di l t ap pase tren an, machin nan, m vin pè m konte machin li an. Epi kounye a la, pandan m ap pran yon lòt bwat konsa, m bese. Epi li di konsa, santi tout très cheve m ap manje m. Li di konsa, li rale zam nan, li di konsa, bouje la m tire w. M di, ou konnen se premye fwa m wè zam wi. M te konn wè yo de lwen pase mwen menm kote m te leve a Gonayiv m pa t konn wè bagay sa yo. Kounye a li mete zam nan la. Epi m di, kounye a la m kòmanse. M ap fè priyè. M rele Bondye. M rele tout moun nèt. M di, kèt sa k ap pase konsa? M di, kèt gad kote m ale. Epi zanmi m nan pou li ale. Men m te di l ke depi li wè Max, nenpòt sa Max fè a ta pou ta ban m kou pou l ale. Mwen menm m ap degaje m, m ap soti tèt mwen nan nenpòt fason an. Kounye a la, li di, bouje la m tire w. Epi m ap avanse. M ap bouje, m avanse. M vin sou li. M kenbe li konsa. M di, sa k ap pase w konsa? M di, Max, kòman ou rale zam sou mwen? M ap tranble paske premye fwa yon moun rale zam sou mwen menm. Bagay pou m te ka tou fè kè wi. Li di, bouje, li kenbe m nan très cheve konsa. Epi kas te nan zòrèy mwen, kas toujou nan zòrèy mwen, li rache kas sa. M di, bon, w ap rache zòrèy mwen, m pa menm bese al pran kas sa, m di, m ka toujou achte yon kas, m pa pral mouri poutèt kas. Epi li kòmanse, li di, pase w pou w al mouri. Misyon m se pou m touye w jodi a. Nan kè m di, tonnè boule m p ap mouri la. M di depi w wè l pa t po, m pa gen mouri m ap mouri ankò. Epi m kòmanse ap fè priyè nan kè m, fè priyè nan kè m. M di Bondye, m pa bezwen fè 2 minit nan men Max. Fòk m gentan, fò w fè yon jan pou mete m deyò nan men l. Epi m di m konnen m saj anpil, m pral konvenk li anndan. M di ann al pale anndan non. M di desann zam nan. Li di konsa, m di kouri, ou wè m ka kouri la? L ap tire m nan do. Epi m di desann zam nan. Talè moun sa fè kèm manje m se tankou se Max ou fèm wè devan jem Atlon ta eskize m wi mèsi kiyès ki voye li kounya la chak map esplike bagay sa dènye fwa map esplike epi m ale konsa m di m saj m di Bondye mete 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 plis pasyans nan mwen menm sajès nan mwen menm paske m konnen m son fanm ki saj map konvenk li kanmenm map soti nan men m pa gen mouri map mouri la paske fò m al fè plan m nan Ayiti fòk m al fè òfelina Ayiti epi mwen m pa koupab. Epi m ale, li, zam nan pwente bò tèt mwen, li kenbe m nan très cheve konsa, m ale. M di, cheri, m kanpe. M di, desann zam nan. Ou konn poukisa m di w desann zam nan? Li di konsa, kisa? M di, si yon moun ap pase la, y ap rele polis pou ou, m pa vle moun rele polis. La m ap, m kòmanse ap konvenk li, m di, ah, m di fanm ki sou la, mwen, sajès mwen, kote m ap rive, m ap manje, m ap konvenk li. Epi gen yon mesye k ap pase, m ap fè mesye a sin. M sispèk li se yon ayisyen, paske gen anpil ladan m ba yo bwa kale a bouch mwen paske depi yo tap koze avèm m joure yo, li pa menm okipe m menm, li gen dwa pat wè zam nan paske zam nan te vin lam. Epi m kòmanse ap fè mesye a sin, epi aprè m vin di, m te di zanmi m nan rele polis, polis pral vini tou wi, men polis la m pa vle l vini a tan, depi polis vini m tap gentan mouri. Epi kounya m antre, m antre anndan konsa. Epi gon demwazèl ki nan travay lan k ap penyen, m ap fè l sin. M kòmanse, demwazèl ki nan kay la, m kòmanse di, m di l, m pase men nan kou li, m di, ann antre dousman. M di, poukisa w ap fè moun konnen w gen zam la a? M di, w ap fè yo rele polis cheri, m p ap rele polis pou ou, m konnen w pa ka tiye m. M di, m gen fòs pase w, ou konnen w pa ka tire, ou pa ka tire m. Epi kounye a m di, Max gen zam. M pa di l fò pou l tande non. Epi kounye a demwazèl la menm ap tranble, li pa ka fè anyen, li pa ka rele polis. Kounye a Max, li wè l ap ekri, Max vin chanje konplètman. Li abiye tou de wouj. Li kenbe djakèt wouj li konsa, zam nan nan men l. Epi m antre, epi m kòmanse, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Epi kounye a, m ale sou dife an. M di, te kwè w te di m ou pa t fè manje. Ou te vle m vini la? Se plan sa pou te tire m? Te kwè w te di m ou pa t fè manje. Li di konsa, o m te fè manje wi. M kounye a m pran yon ti ji, m di m ap bwè. Men m desann, li pa ka desann paske sezisman, zam bò vant mwen. Ayayay, m di konsa, m di m ap al konvenk li. Epi m chita. Gon kote, li kòmanse ap, si m se yon fanm ki pa respekte gason tou, m t ap mouri yon 5 minit. Paske l ap pwovoke m, l ap di m bouzen, l ap sesi, l ap sela, m ta pral di konsa, m ta pral nan joure l tou, li t ap pow, li tire m. Epi, vrèman vre, li kanpe. Gon kote m di, men tire m ou fini, tire m ou fini, paske w ap di m yon seri de bagay ke m pa fè, tire m ou fini. Epi nou chita nan, li di m ann al antre nan chanm nan. M di non, m pa bezwen antre nan chanm, dat m pa ann gade yon ti fim ansanm. Kounye a la menm, nou chita, zam li toujou sou mwen wi. Lòt demwazèl la pa konnen, lòt demwazèl la ap ekri, m pa konn si se polis ta pral rele pou mwen menm. Epi kounye a, li di, o, m wè Dadou ap fè w sin. Atansyon. Lòt demwazèl la di, enben, m pa pale avè li, pale avè l. O, rete nan limit ou, rete nan sa k pa. Kounye a demwazèl la tou ale nan chanm li. Nou rete la. M ap fè priyè, m ap fè priyè. M di, Bondye, mwen menm m pa koupab de anyen, m p ap mouri la. M di depi l pa t gentan tire m deyò a, pa gen tire l ap tire m la. Epi l ap chanje. Li kòmanse ap joure m. Li joure m, li joure m, li joure m, li joure m, li joure m. Epi m chita sou kanape a, m pa menm okipe l menm, m ap bwè ji a. M di, cheri, ou pa santi w pale twòp? M di, gade tout sa w ap di, ou pa wè m pa okipe w? Epi li bagay. Epi m di, ou ka kouche. Kounye a m pran rimòt lan, m pase yon fim. Lè m gade fim nan, premye sa fim nan fè yon tire, m di, fim sa pa bon. Kounye a m pral montre Max tire. M di, kiyès ki ba l konsèy sa pou l achte zam nan? M di, èske l konn tire? Kounye a, m di, tire pa mande anpil bagay depi l po. Epi vrèman vre, m di, bese zam nan, m di, ban m. M di, mete m deyò cheri pou nou pale. M di, m konnen ou pa ka tire m. O sa k fè sa? Li di, jodi a misyon pou m ri. M di, non, mwen nan kè m wi. Papa m pa di l. M di, tonnè boule m m p ap mouri la. Nan kè m wi, m pa pral di nèg la sa papa. M kòmanse, m dousman. Pa gen fanm ki pi janti pase m. M janti wi, men se pa t nan nivo sa. O, m ap tranble, m bò kote l la. M kòmanse ap gade fim nan, m sesi, m pale avè li, m mete tèt li sou mwen menm, m di, vin kouche sou mwen non. Epi m di konsa, m pral pran l la wi pou tout sa m te fè pou li yo, m pral retounen yo, se sa m pral konvenk li an. Epi m fè yon dènye priyè. M di Bondye, m pral konvenk li la. Kounya la menm, epi mwen di konsa, m pral konvenk li. M se yon moun ki saj, m ap konvenk li la. Kounya m mete chit, m di, kouche sou mwen non. M di, oh, Dadou pa wè m, kouche sou madanm ou non. Kounya li kouche vrèman, li kouche, li kouche. M kòmanse ap pale. M di, cheri, ou pa, e pa, dat w ap ban m baton. M janm rele polis pou ou? Li di non, paske w renmen m. M di m pa pwouve w ke m renmen w? Li di m wi, si w pa t renmen m, ou pa t ap la. M pa t ap antre w, se paske m konnen ke w renmen m, m jwenn ou, m pirate telefòn ou, m toujou jwenn moun k ap ekri w, m ap reponn lè w isi an tou, m ap reponn pou ou, ou toujou ap bloke nèg pou mwen, se sa. M di vwala, se konnya m te bezwen. M di m ap pral jwenn li la. M di lòtrejou ou pa t rale kouto sou mwen menm? Li di wi. M di w pa t ban m kou nan tete? Li di wi. M di èske m te rele polis? Kisa m te fè? M te goumen avè w? Li di non. M di enben w pa met nan tèt ou se renmen m renmen w toujou? M di poukisa w pa t mande m tounen an nan yon lòt jan? Men lè l ap mande m tounen, kòmsi ou konnen li pran m tankou li wè m twò janti a, o fè vit tounen nan kay la. M di cheri se pa konsa yo mande moun tounen. Ou fin rale kouto sou mwen ou ban m kou, mande m li an yon sajès, menm yon ti flè tankou flanbwayan yo te ou te pote pou mwen, gade m t ap tonbe pou ou paske m tonbe pou ou, m damou. M di m t ap tounen nan kay la, pote yon ti flè, menm si se pa achte w achte l wi. M di m t ap tounen. Kounya la, epi li di konsa, li di non, ah, li di kisa w ap di m la menm? Misyon m se pou m tire w jodi a, ou p ap pase jodi a pou w pa mouri non. M ap mouri, m pral mouri. Konsa li repete devan zanmi m nan, m pral mouri, w ap mouri tou. O, si m pa ka gen w, pèsonn gason p ap ka gen w. Epi, m di, pale l ap pale nan kè m, m di mwen menm pa gen yon pa m ap fè m p ap mouri. M p ap kaka, m p ap manje pwa, m p ap kaka pwa. M di, se ou k mete m nan lit maji. Podyab mwen, m pa t konn nan bagay sa yo. Dènye eksperyans mwen, premye tou, m pa nan frekante moun ki gen madanm marye, bagay sa yo. Menm lè yo te kite, m pa ladan papa. Mwen menm, sa m sot pran la. Kounye a la, m nan kè m, m di ke Jezi papa. Kounye a m kòmanse ap priye. M rele fòs mwen yo, m di ginen m yo. Tchè! Pou mwen sa m sot viv la. M di konsa, mwen pa gen mouri, m ap mouri la non, m fè twòp tan nan men Max wi. Epi, m di, cheri, ou konnen ke ou pa janm okipe m ankò? Li di wi, e ou ki te mande m sa. M di, paske w te konn repwoche m. M di, depi m te vin isi a, m ka deranje tèt mwen, oubyen m te mete kò m deyò, m t al travay, ou pa okipe m ankò. M di, ban m al rekipere telefòn mwen an. Paske m te konn poukisa m te bay zanmi m nan telefòn. Paske m santi m ap an danje. M ba l telefòn mwen, m di ok, ban m al rekipere telefòn mwen. Ou konn sa lè de telefòn nan m manje, se li menm pou kliyan mwen yo rele m. Ban m al rekipere telefòn mwen an, m ap vin jwenn ou. M di, bon, ou konn kote m rete nan apatman? Li di wi, depi ou Bondye fè w wè m gen zam, m pral tire nou tout nèt. Epi m di, enben, ban m al rekipere telefòn mwen, m ap tounen. M di m ap kite rad tout bagay, m ap reyachte yo. Vrèman vre, li di, Oh, w ap tounen? Ou genlè pran m pou yon enbesil. Jan w pran m pou timoun piti a. Sesi, m di, ah, nan kè m di, pa devan m se timoun piti ou ye. Epi, m pa di sa pou l tande non. M pa t ap janm di pou l tande, m pa egare. Kounye a la menm, m di, ban m al rekipere telefòn mwen an, m ap tounen. Epi, li kòmsi. Epi, lè m santi moun sa k t ap pale avè m di, jodi, oh, li fè sèman, jodi a pa pase pou pa mouri, sou fyèl li ap pase, l ap fin tire m pou l tire m. Kounye a la menm, polis yo, pòt la frape koko. M gentan konn se polis paske m te gentan di zanmi m nan rele polis. M pa gen kran pou m rele polis sa a menm vre, pou m wè se pou Max, m pa gen kran sa a. Li, m di l rele polis nenpòt sa li wè l ta fè, paske m santi m ap an danje. Kounye a la menm, polis yo vini, men polis yo pa konn nimewo an. 224 lan, yo pa konn si se ladan m ye. Ou konnen polis isi, yo pa pral pote boure pou y al sove m. Zanmi m nan gentan di konsa, moun nan rele, rale zam sou mwen menm, se yo pa konn ki nimewo m ye. Kidonk, y ap mache frape nan nenpòt kay. Kounye a, demwazèl ki te nan kay la fè pou l al ouvri pòt lan, epi li di non. Li menm li prale, m di cheri, ban m ale pito. Li di non, pa prale. M di men si m pa prale ou pa gon pa w ap fè la. M gen, si, li di, men a, sa l di m, li di konsa, si zanmi w lan rele polis, m ap, pandan m ap wè polis lan, m ap po w, m ap po w. Sa vle di nou toulède a k ap mouri la. Epi li di konsa, m di men cheri ou pa gon pa w ap fè la, nou vin kouche sou madanm mwen. M kòmanse ap ba l blag, m ba l blag, m ba l, epi kounye a, epi m wè li lage kò l atè a, se tankou se moun sa ki te Max. Men tout lòt moun yo, m konnen yo pa t Max. Kounye a li di konsa, ah! Kounye a la zam m rale sou a pral fè w pi pè m. Lè w te renmen m nan m te konnen. M rale kouto sou w vin pè m, men m konnen w renmen m ofon. Li di zam m rale sou a pral fè w pi pè m. M di m pa pè w, m pa pè w non cheri. M pa pè w non. Ou panse m pè w? M pa pè w. Gade m chita la. M pa tranble vrèman vre, m vin pa tranble ankò. Epi kòmanse, m kòmanse ap karese li, mwen bo li, m ap rale li sou mwen, m rale l, m rale l, m rale l sou mwen, m rale l sou mwen. Epi li di, o ale non. M pa t renmen jan l te di m ale a. M di, e, li genlè ap tire m. Polis yo gentan ale. M di, li gendwa tire m nan do. M di non, m pa renmen sa. Epi vrèman vre, li leve avè m, kòmanse ap bo li, m bo li, m bo li, m kòmanse ap karese nèg la. M wè nèg la lage kò l konsa sou mwen. M di, a, m bon. M di, mwen, m konnen m saj anpil. M konnen pawòl nan bouch mwen ap konvenk ou. Epi m kòmanse ap di Bondye mèsi wi, paske m kòmanse ap di, m kòmanse retounen, m ap jwenn Max. Kounye a vrèman vre, epi li ale, li di ale non. Epi, lè m gade m wè m kanpe nan pòt lan, li di li prale pou l al kondi mwen. M di non, pa bezwen kondi mwen. Paske se kouri m pral kouri deyò an. Pòt la gen yon kote nan pòt la, depi l fèmen, distans pou moun nan fèmen, mwen m ap gentan. Paske se fanm andeyò m ye, m ka kouri anpil, se Bondye m ki te mete m deyò, ki fè li pa t touye m anba kout kouto. Vrèman vre, m wè li pran m, li sere m. Kòmsi m di, ou oke? M di, sere, sere sa vle di yon pakèt bagay wi. Ou konn wè lè ou nan kòt avè mennaj ou, mennaj ou sere, pa ti sere l paske m, oh, m santi m byen. M di sa, m di moun sa ki Max sa oubyen lòt moun sa? Li di m pa konnen. M di kòman ou pa konnen an? M di Max se zam nan e lam li te ye wi. Epi li di oh non, m pap fè sa vre. M pat, li di m m pat fè tout bagay sa. M di kòman ou pat fè tout bagay? M di ou sou? Li sere m, li bo m, li bo m nan fwon, m kouche sou li, epi nou nan. Vrèman vre, m di kèt ban m al panse pou mwen, èske mwen menm mwen ka retounen nan ka la? Wouch, m wè kouto, zam, sa vin fè m pi pè. Li anbrase m ankò. Epi, m bo li, m di m ale wi, m ap tounen. Epi vrèman vre, li ri avè m, li souri. Dye mèsi m te gentan bo w pou yon dènye fwa, m kite w ale a yon souri. Li souri, li di m ap tann ou wi madanm mwen. M di oke. Epi li fin anbrase mwen, m ale. Men pandan m aprale a, m take pòt la, letan si l ta chanje ide pou l ta kouri dèyè m a machin, m ap gentan ale. M pete yon kouri nan apatman. M pase dèyè. Sa e, m pa pase nan wout machin menm. Snow ap tonbe, li fè frèt anpil, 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 anpil. M pete yon kouri, gon yon eleman k ap pase a machin li, pou, paske l t ap koze avè m ki fè m pa t reponn li, m te jwe l pou Max. Oh! M tonbe atè a, moun li wè m, li pa reponn m. M di chet, m genlè mouri vre. M di si Max soti la, m mouri. Paske letan pou l tire, mwen m mouri. Kiyès ki pral mennen m lopital? 31 desanm, tout moun gentan anndan kay. Kounya la menm, epi m kouri, m kouri, m kouri, m di gèlè Bondye se lè m nan pwoblèm li wè m, li fè m wè m pa nan anglè. M ale nan yon apatman, m kòmanse nenpòt, m kòmanse ap rele anmwe pou moun vin sove m, pèsonn moun pa reponn. Tout moun nan lari. Si se Ayiti, moun anvi wè yo ka vini, men isi, mwen t ap rele anmwe la. Wa degaje w ou konn 911. Kounya la menm, epi m jwenn yon ameriken, m di l konsa, pou l ka prete m yon telefòn, telefòn mwen pèdi, paske m pa t gen telefòn sou mwen menm, m rele zanmi m nan, m di, alo, men tèl, men tèl kote m ye la wi, Max gentan konn ki koulè rad ki sou mwen menm, fòk ou vin jwenn mwen kounya. Li di, e vre? Li di m te gentan rele polis wi. Genlè polis yo gentan al kot Max epi men polis yo k ap vin jwenn mwen. M kanpe konsa, m wè plizyè machin, m kòmanse ap ranje kò m nan yon raje, epi li di men polis wi, epi vrèman vre, mwen kanpe nan machin m ap tranble. Polis yo kòmanse ap fè m pale, kisa k pase? M di konsa, wi.